Bonjou, bonswa, mwen salye nou tout e mwen di nou byenvini sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Mwen kontan avèk ou yon fwa ankò pou nou fè yon ti koze jodi a sou sa ki gen pou wè a sante pa nou. Nou deja konnen ke lasante se youn nan bagay ki pi enpòtan ke yon moun ta dwe genyen. So, ou oblije fè tout efò posib pou genyen sa ki rele lasante a. So, nou konnen apre Bondye, nou menm nou bezwen fè pati pa nou an pou nou kapab rete an bòn sante. Gen yon maladi ke anpil moun ap pale de li, e lè w wè foto yon moun ki genyen deyò a, kè w pa ka pa sote, yon moun yo rele l monkeypox. So, jodi a nou pral ba ou kèk ti enfòmasyon ke w dwe konnen sou monkeypox. Ki kote l soti, depi kilè bagay sa la, e kisa l ye menm, e ki sentòm yo, ki prekosyon ke w ka pran, tou sa. Men anvan nou antre pi lwen nan videyo a, m ap mande w tanpri abòne sou chanèl la pou nou silvouplè, e pataje chanèl la. Pa bliye peze dwèt gwo pous la pou ka fè YouTube ak tout moun konnen ke sa se yon chanèl ke w renmen, e fè zanmi w yo konnen ke sa se yon chanèl ke yo dwe branche sou li, yo dwe abòne avè l, yon fason pou nou kapab avanse. E pa bliye, avan fèt mwen rive, m bezwen genyen 1000 moun abòne. So, ou wè m pa menm nan mwatye wout, men m ap kenbe lafwa, m rete kwè ke sa ka fèt. So, anyway, jodi a nou pral fè ti koze sou monkeypox. Paske li fè aparisyon, monkeypox pa yon maladi ki nouvo, paske li konnen vin, li te deja parèt tèt li depi an 1958, so se pa yon bagay ki nouvo sou teren an. Men yo plis jwenn ka yo sitou an Afrik, men kounye a li vin nan plis peyi, so nou oblije pale sou li paske ou konnen Ayisyen nou ale nan tout kote ki genyen sou latè. Pa yon kote nou pa ale nou menm. Se konsa nou ye, you know, that's what we do. Nou al chèche lavi a tout kote ou konnen genyen an. So se sa k fè nou oblije pran yon seri de prekosyon pou nou pa pran maladi sa. So maladi sa, se yon maladi ki soti, kòm mwen di ou, nan animal, ki soti nan animal but ki transmèt a moun, a lòm. So, de animal li transmèt a moun, sa fè kounye a nou vin gen maladi sa nan moun, e se yon maladi lè w wè foto sa yo, yo reyèlman, reyèlman ka fè kè w sote, e li pa t ap bon pou okenn nan nou ta gen maladi sa. So, n ap mande, non sèlman n ap priye pou nou pa pran l, men nou menm tou n ap pran ti prekosyon pou nou pa pran l, paske sa trè, trè enpòtan. Se an Afrik, of course, an Afrik, e ke maladi a te premye soti. De an Afrik, kounye a yo jwenn li nan plizyè lòt peyi, tankou si w ale an England, si w ale Jèmani, si w ale, yo jwenn li nan 26 peyi diferan. So, sa vle di li kòmanse ap gaye kò l nan yon pakèt lòt kote diferan ke l pa t ye avan. So, se sa k fè nou oblije kontinye pran prekosyon yo. E sa ki enpòtan pou konnen, se ke monkeypox la, li gen, premyèman, lè l ap parèt sou ou, li parèt tankou nan figi moun nan, li parèt, w ap wè yon pakèt gwo bouton leve nan figi moun nan, nan ponyèt moun nan, sou do men moun nan. So, sa k di ladan l, se ke gwo bouton sa yo, yo plen avèk pus, yo gen, e yo fèt tankou lesions. Yo reyèlman, reyèlman defigire moun nan. Moun nan ka gen yo nan janm ni, nan pye l, e tou sa. Men ou ka imajine w, lè tout bagay sa yo leve nan figi yon moun, kòman moun nan ka vin defigire, sa ka reyèlman afekte moun nan, sitou mantalman. Ou konprann sa m di w? Paske tout moun konnen figi moun, yon moun, se paspò li ye, kon di moun yo di. So, sa k di ladan l, e se ke yo vini an diferan size, gen dwa gen piti, gen mwayèn, gen gwo, e yo tout devlope nan menm rate, yo devlope rapid. So, sa fè gen moun tou ki di ke yo jwenn li nan pati jenital yo oubyen nan anis yo. tout jan de bagay sa yo. So, sa vle di si yon moun, sitou si yon moun ta, pa egzanp, yon moun ki masisi oubyen ki lesbyèn ki fè sèks, sitou gason yo ki fè sèks nan anis yo, moun sa yo ka genyen, si moun nan genyen, li ka ba ou l paske se yon bagay ke ou ka pran pa kontak. So, si w ap fè sèks anis, fòk ou ta pran, kòman m ta di sa, pran, mete kapòt, oubyen pran prekosyon, pa fè sèks konsa nenpòt moun ou pa konnen. E, you know, prekosyon se pi gwo bagay ke ou ka genyen. Anyway, kèk sentòm ke ou ka santi, non sèlman w ap wè bagay sa yo leve sou ou, w ap wè yo nan figi w, nan ponyèt ou, nan pye ou, nan janm ou, e gwo rash sa yo, e ou ka wè tou, moun nan ka gen lafyèv, li ka gen tèt fè mal, li ka gen tout kò l, tout mis li yo ki ap fè l mal, kò l ap fè l mal anpil, e l ap santi li reyèlman, reyèlman fatige. Ou konnen ap di w fatige, fatige tankou moun ki fè menm 5, 6 jou san dòmi, ap travay san rete, kò l bezwen repo, so sa vle di moun sa reyèlman, reyèlman fatige. Epi lòt bagay ou ka wè, w ap wè lymph node tankou yon seri de glann li genyen, w ap wè tou glann sa yo, yo vin anfle. So, mezanmi m yo, bagay la pa yon jwèt deyò a. So, si, you know, nou pa ka spot li right away, men si yon moun genyen, kòm mwen deja eksplike w zòn kote l ap ye sou moun nan, se pa tout moun, gen moun ki gen lòt maladi po ki pa kontajyez, men sa li menm li kontajyez. Pa egzanp, si dlo ki soti nan bouton sa yo moun nan genyen an, li tonbe sou ou, likid la ka fè ou menm ou pran. Si li tonbe sou ou, oubyen ou respire l. So, pa egzanp, bon, ki se youn nan bagay m konnen, ki m panse ki trè bon, the fact that kounye a, anpil nan nou mete mask. So, si nan state ou ye a oubyen nan zòn ou ye a, yo ta di ke gen maladi sa, ou konnen omwen ou p ap respire l, paske respire droplets yo ki soti nan yon pasyan ki genyen, se youn nan bagay ki ka fè ou pran chicken, not chicken pox, but monkey pox. So, tout jan de bagay sa yo, se bagay nou dwe konnen, paske sa trè, trè enpòtan pou konnen ke se pa respire, respiratoire droplet oubyen likid la. Se de bagay sa yo ki like youn nan bagay, de bagay ki ka fè w pran pi rapid, se de fason sa yo. So, se sa k fè, mete mask, lè li posib, mete mask. Toutotan ou kapab mete mask, mete mask, paske non sèlman l ap pwoteje ou de COVID-19, men kounye a nou konnen ke l ap pwoteje nou tou kont monkeypox. Monkeypox. Ou sou konn wè moun ki konn gen, ki gen la, ki te gen lawoujòl, se konsa li leve sou tout kò moun nan. So li enpòtan pou nou pran prekosyon pandemi yo, ke nou pa bliye, youn nan pi gwo prekosyon yo, se te lave men nou. Paske nan yon ti, yo jwenn nan ke li pa, sa pa fèt fasil, men raman, yon moun, pa egzanp, ki manyen likid la, pa egzanp, lè an nou di kò moun nan grate, li grate li, epi kounye a likid la soti nan de zong moun nan, li manyen yon bagay, kounye a ou menm ou vin manyen, so kounye a sa fè, ou selon kisa w manyen apre w fin manyen nan, sa ka fè ou menm tou ka vin malad. So li enpòtan pou kontinye pran prekosyon, pa egzanp, lave men nou avan nou manje, lave men nou avan nou fè nenpòt bagay, sitou kounye a nou konnen nou legliz, nou ap bay moun lamen, e menm jan avan. So, nou bezwen fè sa, sa enpòtan. Maladi sa ka pran pou l soti pou moun nan ka vin vrèman malad, ou konnen tout malad ki antre sou yon moun, li gen yon nonb de tan l fè pou l incubate anvan ke moun nan vin reyèlman malad. So, l ka pran de 5 a 21 jou pou moun nan vin genyen sentòm sa yo ke m t ap di nou talè a. So, di moman ke nou konnen ke moun nan gen sentòm sa yo, li kòmanse parèt, so apre 5 a 21 jou a, se nan lè sa li menm tou li ka bay moun ki bò kote l e maladi sa. So, si nou, hopefully, you know, pa gen youn nan nou, m priye Bondye ki janm rankontre avèk maladi sa sou wout nou, nou t ap di Bondye mèsi pou sa. E sa enpòtan tou, si ou ta gen maladi sa, paske se yon maladi ki ra, men akoz li vin sou teren an nan moman sa la, li nan yon pakèt kote, so yo jwenn genyen 650 ka kounye a la nan 26 peyi diferan. So sa vle di li kòmanse ap spread, so li ap enpòtan si yon moun ou konnen ta genyen maladi sa oubyen ou menm ki ta genyen, fòk ou ta fè si ke ou fè depatman ki lasante nan zòn kote ou ye a konnen ke ou genyen, paske non sèlman yo t ap fè si ke ou jwenn èd tretman nesesè, men tou se yon bagay ke yo bezwen konnen ki nan zòn nan pou yo kapab ede lòt moun tou. Ou konprann? Yo di lè li vin sou ou trè grav, pa egzanp, apre 5 a 25 jou, a 21 jou a, lè moun nan vin reyèlman malad, malad la, li ka pran de 2 a 4 semèn pou moun nan ta santi li yon lòt jan. So, pou li fè mye. So, nou konnen se pa yon maladi ke ou jwenn menm jan ak COVID nan tout lari a, men li enpòtan pou nou pran prekosyon. Ou konprann? Ti prekosyon n ap pran yo, se lave men nou, mete mask nou. Si moun nan, si ou ta parèt wè figi yon moun plen bouton, m panse ke ou pa pral just kouri w al bo moun nan. Excuse me, pou w al mete figi w bò figi moun nan, pou ta pran. Pou kounye a la, sa yo jwenn, yo jwenn ke gen yon nouvo vaksin pou maladi sa. So, ou ka mande doktè w si èske li available kote w ye a. Si yon moun ta genyen tou, yo gen antiviral remèd ke yo ka bay moun nan pou ede moun nan, sitou nan ka ki sevè yo. Se pa tout moun ki ap jwenn li, men sitou nan ka ki sevè yo, e sa ka fèt. Gen anpil moun tou ki pa menm bezwen tretman, e li antre sou li, li pa menm rive grav. Ou konnen chak moun, sistèm nou diferan avèk yon lòt moun, so jan l antre sou ou, se pa konsa l antre sou yon lòt moun, li pa menm bezwen, gen moun jan l parèt sou li a, li pa menm ba l tan pou l al nan al pran antiviral medication, li just refè touswit apre. So, but yo jwenn moun ki gen plis risk ki pou genyen nan, se moun ki fè sèks nan anis yo, e sitou, m ka di moun ki fè masisi yo, se yo menm ki plis a risk. Men kòm mwen deja di nou, se pa yo menm ki sèlman ki ka pran, akoz mwen menm avèk ou, nou ka manyen yon moun, nou ka kontak, paske se kontak, kontak a kontak. So, si dlo a tonbe yon kote sou ou ke l pa dwe tonbe, l rive nan yon twou ke l pa dwe rive, swa nan bouch ou oubyen nan je ou, mande Bondye padon, sa ka fè ou ka pran. So, akoz de sa, nou oblije pran ti prekosyon. Bon, moun yo, mwen te kontan avèk ou jodi a pou n fè ti koze sa sou sa ki rele monkeypox, ki menm jan avèk, li parèt menm jan avèk lawoujòl. So, mwen swete ke ou aprann yon bagay ou de, e m swete ke ou pase yon trè trè bòn semèn anba pwoteksyon Bondye. Pa bliye abòne sou chanèl la, pataje l, epi ba nou yon dwèt gwo pous. Mwen renmen nou anpil, m apresye nou. Mèsi tout moun ki deja abòne e ou menm ki poko abòne, se ou menm n ap tann. Mèsi e bòn semèn.